Mwen salye tout moun nan non Senyè Jezi. Jodi a n ap jwenn meditasyon nou nan liv Ak chapitre 12 vèsè 21 a 23, oubyen nou kapab di Travay chapitre 12 vèsè 21 a 23. Ki sa l di? Lè jou yo te fikse a rive, Ewòd abiye l ak tout kostim wa li sou li, li chita sou gwo fòtèy li a, epi l fè yon diskou ba yo. Vèsè 22, Pèp la pran rele, Se pa yon moun k ap pale la, se yon bondye! Vèsè 23, Menm lè a, yon zanj Bondye frape Ewòd paske li te aksepte resevwa lwanj ki fèt pou Bondye sèlman. Vè tonbe sou li, epi li mouri. Donk, nou ka remake, pasaj sa li menm, li klè. Donk, moun pa resevwa glwa, adorasyon, louranj ki apatyen ansanm avèk Bondye. Nou tout nou akonpanye nan Labib, rezon ki te fè Bondye li menm li te presipite Satan sou tè an, se paske Satan t ap pran adorasyon, louranj ki apatyen ansanm avèk Bondye sèlman, paske se sèl li menm ki diy de glwa, ki diy de louranj, ki diy dadorazyon. Donk, nan Egzòd chapit 20, Labib klè ankò, li di nou, Bondye sa n ap sèvi an, li se yon Bondye ki jalou. Li pa janm divize, li pa negosye sa yo rele glwa ansanm avèk louranj lan. Paske se sèl li menm ki diy de glwa, se sèl li menm ki diy de louranj. Donk, ou menm k ap fè yon travay pou Bondye, ou santi dèfwa, yo ta vle ba w glwa, yo ta vle adore w, yo ta vle ba w louranj ki apatyen ansanm avèk Bondye, rejte l. Sinon, menm malè sa ki rive wa Ewòd lan, l ap rive w tou. Ke Bondye beni w.